Sa e kay papa mwen kite mwen. Waw, bèl mezon. Kay wè ki gen pil vit sa. M wè l. Alò m panse, menm ke w pa gen telefòn, nenpòt lè w ka nèke vini, w frape lè w mande moun. M pa vin fè moun yo kouri la. E la pou w vin dèyè m lè w bezwen. Ay di w pa gen telefòn. Misye pral kraze peyi a. Ala, yon nèg tankou m mèt la, yo ka wè m ka travay a moun. Yon nèg k ap travay a moun, k ap janm swag, hein? Gade yon afwa mesye. Oh la la! Manman bourik. Demwazèl, m pale w silvouplè. Ça va? Ça va. M santi m deranje w sitou? Pa tèlman. Ok. Alò, plizyè fwa m wè w ap pase sou wout lan la, e m toujou gen yon tandans pou m ta kanpe w, men m pa t vle w fè m malonèt. Serye? Wi, vrèman. Alò, m pa konnen si w ka kite nimewo telefòn ou mwen, tankou toutfwa ke yon lè kanmenm m ta anvi wè w pa WhatsApp ou ta voye yon ti foto mwen. Men se la m ap pase chak jou, m panse w ka wè m. Bon, si lè yon fwa m kouche sou do, pandan m kouche sou do, voye yon ti foto mwen, l ap fè m plezi anpil. Men l p ap fè m plezi. Sa fè sa. Ou pa gen telefòn, di m non. E vre? Ou ta di m ou pa gen telefòn dat la, alò. M pa konn si sa ap deranje w m ta montre w kay mwen. Sa p ap deranje m non. Ou wè kay sa w wè la? E kay wè ki gen vit sa? Sa e kay papa mwen kite mwen. Waw, bèl mezon. Kay wè ki gen pil vit sa? M wè l. Alò m panse, menm ke w pa gen telefòn, nenpòt lè w ka nèke vini, w frape lè w mande moun. M pa vin fè moun yo kouri la. E la pou w vin dèyè m lè w bezwen. Ay di w pa gen telefòn. Misye pral kraze peyi a. Sa k gen menm? Pa di m sa k genyen non menn. Gad jan jeran frekan mesye. Talè menn. Pa tiye je ban mwen an. Papa m bezwen soti menn bòt pou ouvè pòt la mèt la e mwen menm ki pou vin redi ouvè pòt misye ap pale a fanm menn. Gad jan jeran anpil mesye. Mesye al fout ouvè pòt la tande papa. Eskize demwazèl. Anfèt se jeran papi m li ye bòt. M sezi. Ou sezi? Ho! Non cheri, e mwen k pitit kay la, ann ale bebe, m pral met nan lavouch.